Ebyen, nou gon bòn nouvèl pou ou wi. Enben, si w gon bòn nouvèl, se biznis nou gen, nou pa gen pwoblèm. N ap mete kòb. Ah, bon, kanmenm, bòn nouvèl la plis ke biznis. Se vre? Li plis ke biznis. Dakò. Ya, bon, m ap anonse la bòn nouvèl. E bòn nouvèl di sali, n ap pale w de Jezi Kris, ki se Sovè nou, ki te mouri, ki resisite pou nou. Oh, Jezi Kris, kòmsi m ta di w se yonn nan nèg biznismèn yo oubyen? Aha! Bon, mwen te kwè s on nèg ki odesi de tout sa n ap pale yo la. Paske, san Jezi Kris, si w mouri, ou pral tou dwat nan lanfè. Se poutèt sa ke mwen menm, m pase m anseye nou, mwen pale nou de levanjil, pale nou de lapawòl Bondye, yon fason ke pou nou kapab ranje pye nou, paske dènye jou a rive. Pa gen tan ankò. Enben, frè m, ou konnen, kòm se 2 minit m te ba ou bagay sa yo, ou pale m de yon pakèt pawòl kote ke si m pa pran Jezi, m pral tou dwat nan lanfè. Enben, frè m, m p ap kapab kontinye tande konvèsasyon an ankò non, paske ou deja gate san m la, m pa ka rete pale ansanm avè w ankò non. Sanble ke n ap koupe konvèsasyon nou la, frè m, ou mèt ale wi. Mèsi anpil pou biznis la. Bon, kanmenm, e nou pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, frè m. Men nou pa gen pwoblèm, non. Non, pa bezwen di lòt anyen ankò. Mèt ale, frè m. M pa kapab avè biznis kote ke m ap pral nan lanfè tou dwat. Mèsi anpil. Nan, nan. Ouf! Jan m te bay nan ofis mwen la, m ap travay, nèg la vin la, l gate san mwen, bagay sa yo. Kounye a la, kote san m fin gate a la, kisa m pral fè la? M pa santi m ka rete nan ofis biznis la ankò, sèl si yon kliyan parèt kote m la pou m al bay move karaktè. Te m al fè yon ti van deyò a. Oh, kot blan sa fè la a? Gade zen, li kite pòt ofis li ouvri. Sa l fè la a, hein? Moun ap antre sòti yo pa wè l. Ke m rele l pou m kote l ye la. Alo? Hey baby. Kote w ye la a? Men m vin nan ofis la la a, m pa wè w kite pòt ofis ou tou ouvri m pa wè w. M wè moun vini la, yo sòti, yo genlè pa wè w, yo genlè te bezwen w. Ou deyò a? Ebyen ok, m ap tann ou. Ok bye. Oh, konsa menm cheri? Epa w pa salye m? Cheri, m pa sou san m la kounya la. Kòman w pa sou san w? Sa w genyen? M pa sou san m la kounya. M ap salye w cheri la. Kite sa. Ebyen ok. Ann ale non. Ale ki bò? Ou pa t konnen te gen randevou pou n sòti jodi a? Oh wi, randevou sa a vrèman, men sanble ke m p ap kapab la non. Sa k pase? M p ap kapab sòti la kounya. Kòman? Jan m ye a m pa bon? Pa kesyon pa bon, ou tou non, depi se rad ou mete ou toujou anfòm, m pa santi m ka sòti la kounya. Ah, ann ale Blanchard, ou touye m la wi, ann ale, ann ale. M pa ka sòti kounya la. Men sa w genyen? Cheri, san m deja gate la, m pa ka sòti la kounya. M pa gen pwoblèm avè w Blanchard, m gentan konprann. Sa yon lòt fi ou pral sòti? Ki fi sa Paske si m gen randevou tann dat sa, kon lè a rive ou di w pap sòti. Ki jan sa? Ki jan Men m konnen w, m konnen ki jan de moun ou ye. M pa kapab, m pa ka sòti la kounya. M pa gen pwoblèm avè w, m gentan konprann Blanchard. M gentan konprann. M pa santi m ka, san m deja gate m di w m pa ka sòti. Men sa w genyen? Ah! Cheri, Gon on nèg ki sot parèt la ki gate san m la wi. On nèg ki sot parèt la. Se gate san m nan ofis lan la wi. Kite m chita. Men cheri se ou menm ki fè sa wi. Kòman sa? Paske ou te ka vin jwenn mwen atè a la. Sa k pase? E ou konnen m fè kè ou fè m fè maladi ou te ka vin jwenn mwen atè a la. M te di w ke m t ap achte yon zam mete nan ofis la la. E li t ap byen ede m. Ou t ap vin jwenn misye atè a la wi. Zam pa enpòtan. Ok, sa w genyen menm? Sa k pase? On nèg, non misye, on nèg ki rele Jetwo, nèg k ap preche levanjil Jezi Kris yo. Ya m konnen Jetwo. Misye parèt la, misye di m konsa, o, e si m pa pran Jezi pou lavi mwen, m ka al nan lanfè tou dwat. Ou, èske w wè kòman on nèg ap menase lavi moun? Jetwo k kanpe di w koze sa? M te pale w. E si ke w te vin jwenn mwen atè, ou menm ki t ap responsab. E Jetwo sa envite m legliz li wi. Ou rekonèt misye? Wi m rekonèt li. Kote w fè rankont a nèg sa? Nan pakin nan lòt jou pandan m ap sòti la m rankontre avè l. Jetwo sa ap mache atake tout moun. M te di w sa, ou t ap vin. Men pa atake mwen menm, li envite m legliz e pa atake l atake m. Men si l vin atake w la, se mwen menm li atake. M di w sa, Pa bay tèt ou pwoblèm depi misye fin fè m bagay sa, m pa santi m anfòm, se fè m te sòti al pran yon ti van deyò a. Baby pa bay tèt ou pwoblèm. Ou t ap vin jwenn mwen atè a la. M pa santi m byen la menm. Ou mèt poze w. Ou konn kiyès yo rele m. Ou konn kiyès yo rele madan blanch la. Kite sa nan menm, m ap jere sa. Pa bezwen bay tèt ou wè. Dayè m konn ki kote legliz la ye, li ban m adrès la. Pa gen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, oke? Ok cheri. Ou alèz kounya? Bon, men ou pale avè m cheri, se madanm mwen ye, m tande w, men ou konn kòman bagay yo ye. Ebyen kite m al, m pral nan machin nan deyò, m pral tcheke wè si m jwenn grenn tansyon an, m ap pote l pou ou. Ok cheri. Ok baby? Ok baby. A m ap vini.